Ou pa ka kretyen pou lan zonyon. Ou konn sa k rele zonyon an? Moun k ap niche dèyè lòt. Salòp. Li konnen se pa tout moun ki bezwen al nan syèl. Men sa k vle ale avè m yo, nou prale pou la glwa de Dye. Dwat pou le syèl. Mwen menm m pa gen dout de sali m mwen menm. M pa gen dout. Donk ou menm si w la, jènjan w, pran pòz demwazèl ou, al fè l lòt kote. Fanm k ap met tete deyò, ti bout radòt, fè l kote je m p ap tonbe sou ou. Paske nou gen yon Bib nan men nou, nou di w tout bagay. Fanm legliz ki lan zonyon, gason legliz ki lan zonyon. M pap wè l. Men sa se bagay yo, kòman yo rele yo? Abominasyon. Ou konn sa k rele zonyon an? Moun k ap niche dèyè lòt. Salòp. Fò nou konnen yo, nou pran pòz. Tande byen, depi w wè gon seri bagay ou di legliz gen tèlman santi e madan Jezi. Ou pa ka kretyen pou lan zonyon. Ban m amèn nan non. Si w te konn fè l, kite l. Sa n gen la? M ap fini wi, paske m wè gen lè nan zen nou ye, m pa nan zen.